kat mizik sou li. Mesye, ann pa ekate bif m ap bif avè l la. Ok. Mesye, misye gen, misye konn fè, misye konn ekri. M respekte sa Wendyy fè a, paske gen yon pakèt nèg ki vin la k ap fè, k ap bay tèt yo tout non k gen, yo pa fè sa Wendyy fè a. Wendyy vini mete respè sou non l ke pèsonn pa janm mete. Enpòtan. Rekonèt yon moun ki nan menm domèn ansanm avè w ap fè yon bèl travay e w konn moun sa fò, se pa paske ou lach, se pa paske ou desann figi w, se valè ki konnen valè. Mwen vrèman felisite Bob Caro e mwen renmen sa l fè a. Li pwouve ke se pa yon pwoblèm pèsonèl ke li te gen ansanm avèk Wendyy e misye moutre ke li grandi tou. Paske Bob Caro avan ka ki te konn pale a, avèk Bob Caro kounye a, se 2 Bob Caro diferan e misye pwouve ke se pa yon pwoblèm pèsonèl ke li te gen ansanm avèk Wendyy. Nou konnen alepòk, Bob Caro se yon nèg ki t ap fwape anpil, li te Ayiti, e Bob Caro santi ke li te manke gen je sou li, e li te target Wendyy yon fason pou limyè ki sou Wendyy an te ka fon flache sou li. Sa, men se pa yon pwoblèm pèsonèl ke li te gen ansanm avèk Wendyy. E nan videyo sa tou mwen pote pou nou yon analiz sou kesyon clash Fantom fas Toby an. So mwen mande nou pran san nou pou nou tande, pou nou tande epi pou nou konprann kisa k ap di nan videyo sa. E nou konnen Fantom pa ka konpare a Toby. Men kounye a la baz, ke w nèg vle l ou pa vle l, Fantom pa nan prime li ankò. Fantom deja rete Fantom pou tout sa l fè avèk Barikad, yon pakèt album solo, yon pakèt featuring, yon pakèt atis li ede. Men which is it's ok. Lè yon jèn ap vini, sa n gen pou n fè antanke gran, nou sipoze epole jèn nan. M dakò avè w. Toby te gen dwa rive nenpòt kote l di se li k fè pi bèl album. Sa se Toby. Pa bliye nèg la an mòd pwomosyonèl pou album li k ap fèk sòti. Li pa ta pral janm di tèl sesi tèl sela. Nèg la ap vann tèt li paske sa l di a se pa yon facts, se opinyon pa l antanke atis. Kounye a, lè yon nèg tankou Fantom desann nan nivo sa a pou l eseye vin konpare a Toby yo m gen 50 000 dola which is m wè l, li konnen. Sa vle di, Fantom nan nivo sa a, li sipoze back up tout jèn. Tout nèg gen dwa rive, yo di yo se gen pi bèl album, yo di yo this, yo di yo that, which is it's ok. Fantom pa gen pou l reponn ankenn moun ankò. Fantom deja Fantom deja. Fantom deja Fantom deja. Fantom deja Fantom. Kounye a la, se Fantom pa kenbe grad la anlè, la that's the problem. Toby pa t ap janm dakò, Entènatif pa t ap janm dakò pou vini gen jan w ap pale, menm jan l di w, tout bagay pale se mete sou beat. Sa vle di, lè w gen gran, lè w gen potansyalite a, se lè w kenbe grad la. Nenpòt moun ka bay opinyon, ok, which is ok, nèg yo se jèn yo ye, y ap vini la, y ap kontinye wout la. Paske se fyète pou Fantom ta fyè pou yon nèg tankou Toby ap kontinye wout la. On nenpòt jèn k ap sòti albòm ap kontinye wout la. Ou konprann? Sa vle di, Fantom antanke modèl nèg yo, epi Fantom ap pale de sa. Yeah, Fantom pa nan nivo sa. Fantom se modèl nèg yo. Fantom se modèl tout nèg k ap rap kounya la. Kounya la, gen de jan ou pa ka pale. Se pa pè ou pè ankenn moun non, gen de bagay ou fè deja ou rete anlè. Anlè, ikon. E lè w rete anlè kounya la, ou eseye konprann kijan bagay la. Paske nenpòt nèg kèt baz, nenpòt nèg gen dwa rive yon kote li bay opinyon pa l. Ou konprann? Nèg la gen dwa di l gen pi bèl albòm. Kounya se nan ki epòk kounya la? Tande byen, tande pase bon mesi nou. Gen de se de nèg k ap pale, nèg yo ap pale tèt anba. Gen se nèg k ap pale yo pa menm gen sans paske tout nèg se animatè, tout nèg se se nèg yo pa konprann. Chak bagay yo gen epòk yo. Toby gen dwa di l gen pi bèl albòm se nan ki epòk. Goumen pou sa w kwè se yon albòm, nèg la gen dwa di nan kèl epòk, oubyen l de tou lè tan, oubyen Magic Click, Pick Up Click, kèlkeswa Izolan, kèlkeswa bagay la, paske chak bagay nan tan yo. Jenerasyon Fantom nan se pa jenerasyon Toby. Jamè. Pa menm jenerasyon menm. Jenerasyon Fantom nan se jenerasyon ki ouvè pòt la. Ki goumen pou rap kreyòl, ki travay, fè premye pa pou rap kreyòl. Toby ta sipoze pran Fantom kòm egzanp, kòm gid. Paske Toby rete on jèn k ap vini, k ap jere aktivite. Jèn k ap vini, gen anpil potansyèl. Kounye a la. K ap travay. Lè mwen menm se yon jèn k ap leve, mwen te pran w pou egzanp, mwen te pran w pou modèl, epi ou pa respekte tèt ou. La bagay la vin chanje la. Paske lè w pran yon nèg pou gran, se paske l respekte travay jèn k ap vini. Li dakò pou l ouvè pòt la ba nou antre, li dakò pou l kotchin nou, li dakò pou li moutre nou men kisa m te fè, si m t ap fè l, m p ap fè l ankò. Lè yon nèg tankou Fantom moute sou lèzond li pale jan l pale a, which is Toby pa t ap dakò sa. Paske nèg la se rapè li ye. Kèlkeswa nan nivo w gen w gran, gen w jan w bay opinyon sou nèg la, li gen dwa de repons. Li pa t ap janm vin di Fantom ki pi konn rap, Fantom ki dis, Fantom ki dat, li t ap toujou reponn tankou yon rapè. W ap pale bèl, w ap pale bèl cheri. Bon, mwen vrèman renmen ti analiz Robenson fè a sou kesyon Toby ansanm avèk Fantom nan. Mèsi avèk ou menm ki deja rete nan fen videyo a. N ap di w abòne, ann monte nan fanmi an. A la pwochèn pou yon lòt videyo, ok?